Nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou mete kle oubyen pou mete yon kòd sou mesaj WhatsApp ou yo. Ou gen yon kontak WhatsApp, ou vle mete yon kòd sou kontak sa, yon fason pou moun pa li mesaj ou yo. Videyo sa se pou ou, mwen pral montre w kòman w ap kapab fè sa. E si w potko abòne avèk chanèl sa, w ap voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton tou de wouj ki make s'abonner oubyen l make subscribe, li ka make nan lòt lang tou, w ap peze l. Aprè sa w ap wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Lè w fè sa, se yon fason pou lè mwen lage lòt bèl grenn videyo ankò, pou videyo sa yo kapab rive sou ou an premye. Nou prale sou Play Store, nou pral telechaje ti aplikasyon sa. Nou ap make l nan ba de rechèch la, l ap parèt, w ap chwazi aplikasyon sa ki make Chat Lock for WhatsApp Business. W ap ekri l konsa, w ap peze telechaje. W ap telechaje, l ap vin enstale sou telefòn ou an. Lè sa, avèk aplikasyon sa, l ap pèmèt ou mete yon kòd sou yon konvèsasyon ke w gen sou WhatsApp ou pa vle wè. Ou ka mete l sou plizyè konvèsasyon, sou plizyè kontak WhatsApp pou moun pa kapab al li, al tande voice ke w genyen avèk kèlkeswa moun ou ta vle kache konvèsasyon w yo avè l. W ap mete yon kle. Ok, n ap kite e aplikasyon sa li telechaje. N ap kite l telechaje. N ap pran yon ti tan pou l telechaje, n ap tann li. Kounye a la, li vin parèt konsa, n ap peze open, n ap antre nan aplikasyon an. Kounye a nou pral antre yon kòd. Kòd n ap antre a se kòd sa n ap toujou antre chak lè nou antre sou yon kontak ke nou te kache yo. N ap antre yon kòd nou vle, yon kòd ke nou renmen, yon kòd 4 chif pandan 2 fwa. N ap antre l yon premye fwa, y ap mande n pou n antre l yon dezyèm fwa pou n kapab konfime l. Ok. Kòd sa se e li menm ou pral antre, ou pral fè chak fwa w ap antre sou kontak ke w kache a. Ok, kounye a ti kazye nwa e blan sa, w ap teke dwèt ou la. W ap teke dwèt ou nan ti kazye sa. Ok, li vin parèt konsa. Epi kote ou wè ti dwèt la montre w la, w ap teke dwèt ou la ou menm. Kote ou wè ti men an montre w la. Ok, kounye a w ap chèche aplikasyon sot telechaje a la, w ap teke dwèt ou sou li. Ok, lè w fin teke dwèt ou sou li, w ap kwoche anlè a, epi tout bagay ok. Fin kwoche sa, tout bagay ok. Kounye a n ap back, n ap fè yon ti back. Kounye a la, n ap teke dwèt nou nan ti sin plis ki parèt sou bò dwat anlè a. L ap mennen nou dirèkteman sou WhatsApp. Nou gade byen. Ok, li mennen m dirèkteman sou WhatsApp. Kounye a m pral chwazi yon kontak ke m vle met kle sou li. M pral chwazi yon moun sou kontak WhatsApp mwen ke m vle met kle sou konvèsasyon m avè l. M chwazi sa, yo ba w yon ti piblisite, n ap peze ti kwa, n ap voye piblisite a ale. Kounye a ou wè kontak sa, li gentan parèt avè yon kle bò kote. Sa vle di kontak sa, li gentan gen yon kle sou li. Kounye a n ap fè bak, nou pral sou WhatsApp pou n al gade èske vrèman vre lè n antre sou kontak sa, n ap jwenn yon kle. Ok, la nou ale sou WhatsApp, m ap teke dwèt mwen sou konvèsasyon an. La, nòmalman, ou wè li gen kle sou li. Sa m ap fè, kle m te mete pandan 2 fwa, yo te fè m mete pandan 2 fwa, m ap mete kòd sa, kòd 4 chif la. Nòmalman, mwen antre sou kontak moun sa, mwen wè tout mesaj ke m te gen avè l yo. Se sèl mwayen ke ou kapab mete, se mwayen sa, dij ke ou kapab mete yon kòd sou yon konvèsasyon WhatsApp. Ou ka mete l sou plizyè. E pa bliye si l pa ta mache sou WhatsApp pa w la, wa di m pou m fè yon lòt videyo pou ou paske WhatsApp sa m ap sèvi a se WhatsApp Business. Konsa, aplikasyon an gen dwa pa mache sou WhatsApp pa w w ap sèvi a, wa di m a fè yon lòt videyo pou ou. Mèsi avèk chak grenn moun ki t ap swiv videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw! N'oubliez pas d'aimer la vidéo et de vous abonner à ma chaîne, c'est la seule façon de nous aider à grandir dans la communauté.